Jovenel Moïse. Monchè, lè ou la fason mayi a sèch. Men, ou te, ou gon bagay ou te ka fè. Kouri avan pèp la kouri dèyè w. Sa vle di, ou te ka kite pouvwa a avan menm 7 fevriye 2021. Poukisa? Listwa montre klè ke Jovenel Moïse, Martine Moïse, avèk pitit li yo, ap gen elikoptè ou avyon ki vin pran yo. Yo, e minis ou yo, e direktè jeneral ou yo, e moun ki obeyi w yo, patizan w yo, ki refleksyon w fè pou yo? Pandan ke ou gentan voye lajan sere, Lèzetazini, Kanada, Lafrans, Sendomeng, tout peyi, donk w ap mete, w ap bat pou jwenn azil ou. Men, kisa w negosye pou moun sa yo? Ebyen, m ap ba w konsèy. Fè yon deklarasyon, di w ap kite pouvwa a avan menm 7 fevriye 2021, w ap pwoteje boujwazi pa w yo tou. W ap pwoteje boujwazi pa w yo tou, k ap kraze peyi an. Nonm elikoptè a, w ap pwoteje l si w fè sa. An ou pito pèp la dechouke yo tout, enben la w pral. Pou tè di w. Pou ekstremis ou. Ou pito ke tout moun ki t ap sèvi w yo, medam pwotokòl ou yo, tankou Dimitri Herard, Dimitri Herard, ou gen Lagel Civil, Zephirin Ardouin, kouman nonm nan rele ankò, lòt nèg ki nan palè a, Vladimir Paraison. Se de nèg ki fidèl avè w. Yo k ap distribiye zam pou ou. Men yo pral dechouke yo tout, sipozon ke ou pa ale avan 7 fevriye 2021. Si ou jwe a lentèlijans, ou reyini avèk opozisyon an, kominote entènasyonal la, sektè òganize anndan peyi an, ou di yo bon, pèp la mande pouvwa a, m ap remèt li, nou òganize nou, tèt frèt, epi si gen jistis, e si gen de moun ke lajistis repwoche nan ekip ou an, ebyen pral gen yon eta de dwa ke yo ap rele yo devan lajistis, yo ap gen dwa pou yo gen avoka yo, pou yo defann tèt yo. Nonm senatè w la ki te tire moun nan palman an, ou pa jwe pou pwoteje yo? Wè w ap paske w konnen trè byen Jovenel Moïse ou menm avèk Martine a pitit ou yo avyon elikoptè ap vin pran nou. Nou pwale dayè si 7 janvye nou te gentan travèse fwontyè. Ou pap debouye w pou sove moun sa yo? Ebyen nou menm, minis, direktè jeneral, konsil, konseye, kale je nou. Leo Lafason, Mayi a sèch. René Monplaisir, Sektè Popilè Ayisyen.